nan tanp lan pou Bondye. Se pou moun k ap li chèche konprann. Lè sa a, tout moun ki nan peyi Jide pral blije sove al nan mòn. Ok. Sa se la Kris te pale avèk nou, menm pèp Izrayèl la ki te rete. Paske wayòm di nò a te gentan jete yo. Nèg sa yo te gentan nan tè, nan Western World, tè sa a. Enben, nou menm ki te rete ann Izrayèl, ki se tribi Levi, Jida, Benjamen, enben, Kris te di nou konsa, Ey, lè nou wè Jerizalèm antoure avèk lame women, lè sa a, nou dwe jete kò nou nan mòn. Enben, se la nou te soti kite Jerizalèm, nou t ale nan West Afrik. Yes. Se sa k fè yo rele nou Afriken an. Ok? Nou t ale nan West Afrik, se la nou t ale pran repo. Ok? Enben, se la nou t ale sove, nou te sove tèt nou. Enben, se la Kris di pwofesi a. Lè nou wè Jerizalèm antoure avèk lame women, jete nou nan montay. Enben, se sa k fè yo rele nou Afriken nan nouvo monn nan. Yes. Enben, nou t ale nan West Africa, nou te fè yon nonm de tan. Benjamen, Levi, Jida. Enben, se nou menm, ou wè mizik sa nou sot ap koute a Èldè a te fè a, ki ap di w kòman Arab yo avèk Afriken yo te pran nou avèk zam. Se yon melanj wi Kris te voye n al fè la, menm jan avèk lè yo te voye al chèche Kris, lè l fin fèt Betleyèm, oswa kounye a yo te tiye l la. Wi, wi. Se yon melanj yo voye n al fè avèk Afriken yo pou yo pa t dekouvri nou. Pou yo pa t mele nou. Enben, sa se yon idantifikasyon ankò pou montre nou, pou montre nou ke pèp Izrayèl la se nou menm li ye, se moun nwa yo te ye. Enben, li te di nou al kache, jete nou nan zòn sa yo, se sa k fè nou t ale nan Wès Afrika. Kounye a, nou t al kache pami Afriken yo, paske Afriken yo se sèl yo menm ki te kapab idantifye nou pami yo. Poukisa? Paske kilti pa nou te diferan ansanm avè yo. Men blan pa ka al kache pami nwa. Non, non, èske, vwala. Lè yo vin chèche nou tou, se, yo pa t ka pran nou konsa tou, se blan pa t ka vin pran nou. Se Afriken yo te oblije finanse nou pou pran nou. Yo te peye lajan pou chèche nou, epi pou yo arete nou, mete, mele ansanm avèk Arab yo, paske Arab yo e menm moun yo te ansanm avè nou. Lage nwa si blan nan fake istwa yo ba nou, pa t gen Afriken nan mitan nou. Yes. Yes. Kounye a li menm Afriken yo triye nou pa kilti nou. Pa kilti, pa lang. Pa lang nou. Epi kounye a yo arete nou, ay vann nou avèk Ezaou. Sa vle di tout moun ou wè yo te transpòte nan batiman ki te vini nan Lapenta, La Nina, Santa Maria, Volcan de Gagòt ou tande y ap di yo, ebyen se nou menm menm. Se Afriken yo menm ki te kenbe nou. Paske blan yo pa t gen abilite pou yo te fè diferans antre nou menm avèk Afriken yo pou yo te kapab chwazi nou. Yes. Paske Afriken yo te kont nou depi okòmansman. Menm jan Ejipsyen yo, paske Ejipsyen yo se Afriken yo ye tou. Yes. Jisteman. Li. Vèsè 19, Lè sa a, se p ap de doulè pou fanm ansent ak nouris yo. Imajine w on fanm ansent prèske akouche. Prèske akouche. Li nan leve kouri. L ap tonbe sou vant lan. On timoun, on moun ki ti nouris, ki pa ka pran fredi. Ap leve kouri, avèk janm li tou ouvè, ti pitit la tou blanch nan men l, pi wè si la sove. M di nou mesye, nou pase mizè anpil. Nou pran anba men moun sa yo. Men lè a prèske rive. Si nou ka reziste nou rive pou jodi a, nou kapab kenbe tou pou jiske wayòm nan vin etabli. Li. Vèsè 20. Lapriyè Bondye pou jou n a gen pou n kouri a pa rive ni nan tan fredi, ni yon jou saba. Kisa m sot di nou? Alò, èske saba aboli? Jamè. Sa se Kris ki di sa. Fèt atansyon pou jou sa a pa rive. E sa fè santi tou, si jou sa ta rive nan saba, se ret la wi. Enben. Ou pa ka. Paske li di sa. Fèt atansyon wi. Paske se sa k fè li di nou dwe fonksyone tankou pengram. Kòman yo rele bagay sa yo? Pengram? Pentad. Non, non, pengram, pengram, pengram. Pengram. Yon seri de ti bèt ki mache nan nèj. Ok. Pengwen, pa vre? Pengwen. Paske li di jou sa, se paske jou saba a se yon jou pa gen transpò, ou pa ka. Pa gen transpòtasyon, ou p ap ka kouri, e lè sa a ou gen dwa nan legliz. Jisteman. Yeah. Li di fè efò pou nou pa gen twòp fredi, lè sa a pou nou nèg pa nan mawon, nan kache kò w pwoteje pou fredi. Menm lè w ta nan mawon tou pou fredi pa twò nwi w. Pa twò nwi w. Pase lè Kris ap vini an, w ap bezwen kouri. Ou p ap ka rete yon sèl kote. Pase fòde w menm jan avèk yon pengram, pengwen, e pa vre? Menm jan avèk yon pengwen. Lè sa a, si w te nan jaden, ou p ap oblije retounen vin lakay ankò. Si w te, si w, si w, si w, si w, si w t ap travay yon lòt kote, ou p ap oblije vin lakay. Si w te sou do kay la, menm andedan kay la, ou pa bezwen tounen vin chèche vès, vin chèche rad. E madanm ou a pitit ou? Wi, se nan kritè sa yo di ke ou ka ale, Chak ap fè bò pa l. Bon, bon, ebyen mon frè, si w ap obsève kòmandman Bondye a kòmsadwa, madanm ou ap gen menm mantalite avè w e madanm ou ap sove. N ap rankontre tou. Yes. E lè wayòm nan, w ap ansanm ak madanm ou si w reziste, ou rive nan wayòm nan an vi. Madanm ou ap ansanm avè w, pitit ou ap ansanm avè w, fanmi w ap ansanm avè w. Si pa egzanp ou kite madanm ou tounen chèf pou ou, se pa ou dirije l, Vwala. Sa s on lòt pwoblèm. Pase w ap pèdi tou. Pase fòde se ou k chèf madanm ou. Se ou k dwe chèf lakay ou. Lè w pale, madanm ou dwe obeyi. Daprè lalwa, pou w ka konn si lalwa, si madanm nan ta vle li dezobeyi lalwa, kite l, pa kite madanm nan. Vire kite l. Pase, sonje, Kris di konsa, se te yon grenn je w ki pèmèt ou pa ka sèvi l, rache l voye jete, men l pa di rache je fizik la voye jete. Sa vle di nenpòt sa ki ka ba ou pou ta sèvi l, yes, dekonekte w ansanm avè l. Madanm nan, m ap soufri nan lanfè, non. Ou konnen si w. Si w pa kite l, si w pa kite l gouvène w. Fi a tou si li renmen w se menm direksyon w pran an. Vwala, se li l ap pran. Enben, se sa k fè m pè pou yon pakèt moun rebèl ki genyen. Paske moun nan lè w di sa, li di w sa. Ou di sa, li di w sa. Ou mele. E mwen menm bwòdè, m a prale. Frè Ebè, dan mwen, afè non Jezi, pa konn Ahaya. Enben, ok. Depi lè l ap pale di mwen pou Ahaya pwoteje m. Ok, enben, ok. Tout sa yo se travay la k ap fèt. Ou wè nan bagay, kouman rele sa nou te fè, konbyen li pi gen rezistans pase nan 24 è tan, jèn nan. Oh, jèn nan. Ann pwolonje, ann pwolonje. Ann kontinye leson an, an nou pa fè long deba. Pou nou pran prekosyon, kite nou menm ata menm rad piga nou dòmi san li. Ok, ann ale, ann ale, an nou kontinye, an nou kontinye leson. Matye 12, vèsè premye. Li di, kèk jou apre sa, Yachaya t ap pase nan yon jaden ble. Se te yon jou repo. Disip li yo te grangou. Se konsa yo pran keyi grap ble, yo t ap manje grenn yo. Lè Farizyen yo te wè sa, yo di konsa, Gade disip ou yo ap fè bagay lalwa nou an pa pèmèt moun fè gwo jou repo. Yachaya reponn yo, Èske nou pa li sa David te fè? Èske nou pa konnen sa ki ekri? Èske nou pa sonje, nou pa janm li ki sa David te fè avè tout lame l yo? Lè ke yo t ap batay, yo te nan grangou, yo t ap batay, yo te kòmanse rive nan yon moman yo grangou, yo pa jwenn manje pou yo manje. Èske nou pa wè David te antre nan pen ki te sakrifye pou Bondye a e pran pen l manje? E se sèl prèt yo ki te gen dwa fè sa. Men David te anba gras. Gras. Paske li t ap fè travay Bondye. Men si li grangou, si sòlda yo grangou, yo pa gen fòs, kòman y ap fè batay? Men Bondye pa t pini yo pou sa, paske yo te anba gras. Bati m ale preske ale an nou mete yon pwen pou nou. Ok. Ok, paske David te anba gras. Men se sa Kris ap esplike yo la. Nou pa sonje sa ki ekri? Men kisa pwofèt David, kisa wa David te fè? Li? Li? Ok. No. Mwen vle pou nou gen kè sansib. Mwen pa bezwen ofrann bèt n ap fè pou mwen yo. Ok. Sispann, sispann chèche me fè efò pou nou mete moun k ap sèvi Bondye yo, pran yo nan pèlen. Gen kè sansib pou yo. Gen pitye pito. Renmen yonn avèk lòt pito. Konprann? Pa chèche pran yo nan trap pou nou touye yo. Paske la, Kris, se li ki chèf repo a. Li la ansanm avè yo. Si Kris pèmèt yo fè yo, kisa w ye? Èske w gran pase Kris? Hum? Èske w konekte ak Bondye ke Kris? Si Kris pa jije yo, kisa w ye pou vin di sa y ap fè a pa bon? Men si y ap travay, y ap preche depi maten, hein? Si yo rive nan yon pwen yo grangou, kisa w ye pou di yo pa manje? E a mèt yo, yo gen yon bit devan, gen devan yo. Sa se. Aprè Li t ap gentan di yo non. Aprè 3, mo detèminasyon. Ok? Ebyen, m kwè nou ka kanpe pati sa a epi pou nou kontinye pou yon lòt pati. Pran ti souf. Matye 12, vèsè 8. Li. Paske, mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, se mèt jou repo a mwen ye. Ok? Sa vle di ke lè Farizyen yo t ap chèche pou yo pran disip yo nan trap, paske nou konnen kote Kris ye, nèg sa yo te toujou ap atake Kris, ebyen, nèg yo te fè tout jounen an y ap preche laverite, y ap chèche lèzam pèdi, konprann, y ap ansènye nouvo, nouvo, nouvo kontra a. Konprann? Pawòl Kris te vin, te vin aprann yo, kòman, paske Kris li menm, li te vin fè yo konprann e, kisa lalwa a vle di tout bon vre. Ebyen, nèg yo te fè tout jounen an y ap travay, epi Farizyen yo menm t ap suiv yo. Kout tout kote yo fè y ap suiv yo, pou yo chèche yon chemen, pou yo wè nenpòt ti erè yo fè pou yo te ka pran yo nan pèlen. Ebyen, Lè ke disip yo te rantre ap keyi rezen, konprann, y ap keyi ble, y ap manje, epi yon Farizyen te parèt, li te di, bon, e, nou konnen sa n ap fè a, nou dezobeyi lalwa, nou pa sesi, sela, ba. Men Kris di, men nou pa sonje sa ki ekri. Nou pa sonje David. Sa se te sou lalwa. David te antre nan tanp lan, pen ki te sa, te fè sakrifis pou Bondye yo, se sèl prèt yo ki te gen pouvwa sou yo, men David te pran pen sa yo, li te manje, epi li te bay sòlda ki t ap batay ansanm avè l yo, ki t ap batay pou pèp Izrayèl la, manje. Men èske David pa ta oblije mouri? Wi! Men David anba gras, paske travay l ap fè a se travay Bondye l ap fè. E Disip sa yo ki ansanm avèk Kris, Kris sou latè reprezante Bondye. Sa vle di, si se yon bagay, si se lalwa disip yo t ap dezobeyi, Kris t ap deja fè yo konnen y ap dezobeyi lalwa. Men Farizyen yo te toujou ap chèche pou yo pran l nan pèlen. E kiyès ki mèt repo a? Se Kris. Yes. Ebyen, kreten yo, yo itilize sa Pou yo di lalwa aboli. Wè li? E pou tandiske, kisa Kris te vin moutre nou? Kisa lalwa a vle di tout bon vre? Konprann? Sa n mete l klè? N ap kontinye e nan Jan chapit 2, kòmanse nan vèsè 13. Epi n ap vòltije nan vèsè 23. Jan 2 vèsè 13, Fèt delivrans Jwif yo vanse rive. Se konsa, Amachiak, Yachaya, monte Jerizalèm. Ok. Fèt delivrans lan, delivrans nou pa lwen. Delivrans nou pa lwen. Ok. Ebyen, lè fèt delivrans lan te prèske rive, Kris te moute Jerizalèm. Sa Kris t ay fè? Kris t al fete. Konprann? Kris t al fete. Konprann? Kris t al, Kris t al, lè nou wè moun, kretyen yo ap di fèt ki nan Bib la pa egziste, men Kris, se li menm ki Nouvo Testaman an, Kris, Se li menm ki te vin sove nou an, se li ki pote lagras la. Kote l t ale? Nan fèt delivrans la. Fèt de la Pannkot, tout bagay yo te fè. Men, poukisa fèt sa yo pa egzekite? Hein? Poukisa nou oblije ap fete yon pakèt lòt fèt ki pa gen okenn rapò avèk Bib la? Paske nou menm pèp Izrayèl la, nou se yon pèp espesyal. Nou gen Bondye pa nou, nou gen Sovè pa nou, nou gen lwa pa nou, nou gen kòmandman pa nou, anplis nou gen fèt pa nou. Nou gen repo pa nou. Tout afè nou espesyal. Nou konprann? Li. Vèsè 23, Pandan Amachi ak Yachaya te Jerizalèm pou fèt delivrans lan, anpil moun te kwè nan li lè yo te wè li t ap fè mirak. Ebyen, moun ki te kwè nan li yo, se pa moun lòt nasyon yo te ye. Pase, ki kote fèt delivrans lan fete? E pa pami Jwif yo? Ok. Se Jwif yo ki te la. Se Jwif yo ki te kwè. Pou kreten yo k ap di wi, Kris te vin kote Jwif yo, yonn nan yo pa t resevwa l. Anpil moun te kwè ladan l. Nou konprann? N ap kontinye nan liv Travay, chapit 13 la. N ap kòmanse nan vèsè 15, vèsè 13 rive nan vèsè 15. Travay 13, vèsè 13. Pòl ak kamarad li yo pran batiman nan lavil Pafòs, y al lavil Pèj, nan peyi Panfili. Antan yo la, Jan Mak kite yo, li tounen Jerizalèm. Vèsè 14, Yo kite Pèj, yo pousuiv wout yo, jouk yo rive lavil Antyòch, nan peyi Pisidi. Ebyen, menm vil Antyòch sa a nou wè y ap pale nou an, nou konn kòman yo te konn rele Pòl avèk Barabas? Nèg. Nèg. Nou ka li sa nan menm chapit la, nan vèsè premye a. Yes. Simeon, yo te rele yo Ti Nwa. Yo te rele yo Ti Nwa. Èske nou wè? Epi kounye a, ou wè gwo apot Pòl, nen pwenti, konprann? Nen pwenti, pil bab, pakèt gagòt. Non. Yo defòme ba yo nèt. Vwala! Enben, nan vil Antyòch, yo te konn rele disip yo nèg. Yo pa t konn rele yo blan. Alò, kounye a, ou wè, se tout Moyiz se yon blan, Kris se yon blan. E pou tandiske, lè w li Jeremi chapit 14, vèsè 5, M kwè, wi. Li di w konsa ke Jida te tèlman nwè, ou pa t ka fè diferans ansanm avè l avèk tè a. Men kòman Kris fè blan? Si Kris soti nan tribi Jida. Konprann? Li. Jou repo a, yo antre nan sinagòg la. Jou repo a, yo antre nan sinagòg la. Èske lalwa aboli? Yo chita. Men ki moun yo ye la a? Sa se disip yo, wi. Aprè Kris, wi. Lè sa a, Kris pa t menm la, non. Sa se aprè Kris fin monte nan syèl. Hein? Kote, bon, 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 kote deba kreten yo? Kote deba yo? Yo pa gen anyen. Pa gen deba. Yo pa gen anyen. Jou repo a, kote yo te ye? Li pou nou? Yo antre nan sinagòg la. Yo antre nan sinagòg la, li. Ok. Apre moun yo te fin li liv lalwa a ak nan liv pwofèt yo, Chèf sinagòg la voye di yo, Frè m yo, si nou gen kèk pawòl pou n ankouraje ansanm, nou mèt pale kounye a. Lalwa aboli. Sa fè m resanti aprè kredo, aprè yo fin resite kredo an nan asanble yo, se liv lalwa e kòmandman yo li wi. That's it. That's it. E w ap wè lè nou kòmanse ansègne, lè nou gen yon kongregasyon, otomatikman nou fin resite kredo, w ap wè se liv lalwa a nou li. Alò li pa fòseman fèt chak saba, men saba apre saba, ou dwe fè l. Ebyen mon frè, èske se pa disip yo ki t ap li liv lalwa a? Men kote kretyen yo jwenn lalwa aboli a? Hein? Aprè Kris wi. Jezi yo t antre nan sinagòg la, kisa yo t al fè? T ap li liv lalwa. Men kote nou jwenn lalwa aboli? Li. Vèsè 26, Frè m yo, nou menm moun ras Abraram lan ak nou menm moun lòt nasyon isit la ki gen krentif pou Bondye. Sa vle di, lè l pale nou menm ras moun Abraram yo avèk moun lòt nasyon yo, li pale de Izrayèl ki te gentan nan peyi moun lòt nasyon yo, ki se pitit Abraram men ki genyen mantalite peyi kote yo ye a. E pa moun lòt nasyon yo. Sa vle di e pa Ezaou, se pa Kam, se pa lòt, non. Sa se kon wè mwen menm k ap viv Etazini, m fè 2 pitit mwen Etazini, timoun sa yo gen mantalite ameriken. Sa vle di mantalite yo ameriken, men orijin yo se Izrayèl. Se de moun sa yo t ap pale. Se sa k fè Bib la w dwe esplike l klè pou moun konprann. Si w pa konprann li, lè pastè ap pale de disèneman, kote w jwenn disèneman si w ap dezobeyi la lwa de Dye? Paske Sentespri soti dan la lwa de Dye. Li. Bondye voye di nou, li vin delivre nou. Vèsè 27, Paske moun lavil Jerizalèm ansanm ak chèf yo pa t konnen moun Amachèyak Yèchaya te ye. Ok, sa vle di, kisa Amachèyak Yèchaya vin fè? Li vin delivre menm pòv yo. Sa nou sot li nan liv Matye a, moun ki yo kaptif yo, moun ki nan, moun ki pòv yo, moun ki nan difikilte yo. Ok? Se menm moun sa yo li vin delivre, menm sa l ap pale w la. Ok? Paske sa k pase, direktè lalwa yo, ki se ras Edomit yo, ki te gintan konvèti tèt yo nan relijyon pèp Izrayèl la, yo pa ka konprann Kris vre. Non. Yo pa t janm te ka konprann li. Paske, langaj Kris la, se langaj de lalwa li ye. Li pa langaj divès dye. Li pa langaj divès doktrin. Yo pa p ka konprann li. Paske koutim sa a pa pou yo. Li. Yo pa t konprann sans pawòl pwofèt yo, pawòl ki li nan zòrèy yo chak jou, e chak jou repo. Men, se yo menm ankò ki fè tout pawòl sa yo rive vre lè yo te kondane Amachiak Echaya. Enben, ki moun ki te kondane Amachiak Echaya? Yo toujou di w se nou menm ki te kondane Amachiak Echaya, men se pa nou vre non. Alò te gen yon pòsyon ki te pi plis nan tribi ki te kondane Amachiak Echaya yo, se te tribi Levi avèk Edomit yo. Avèk Arab yo ki te vin konvèti, ki te vin gen otorite nan vil Jerizalèm. Ok? Menm jan nou ka pran wa Ewòd. Wa Ewòd se te yon Edomit li te ye. Li pa t Izrayèl. Ki t ap chèche touye Kris. Ebyen se menm ras moun sa yo ki te fè konplo, ki t ap di, O non! Lage Barabas, touye l. Poukisa? Paske li pa t vin pou yo, nimewo 1, e li pa t vin sove yo. Li te vin bay lavi o kaptif. Moun ki te nan kaptivite. Yo moute, avèk yo moute tèt pèp la. Wi. But majorite ki te nan pèp Izrayèl la, alò ou ka jwenn Benjamen e Jida ladan l tou, men majorite anplis orijin Izrayèl ki te ladan l, se te ras an nou yo, tribi Levi. E trèt nou ye. Poukisa Amachiak Yechaya te vin pran, te vin pran prèt la, travay prèt la nan men yo paske yo pa t ka kenbe l. Men yo te vin fè pèp la pèdi, yo te vin pa ansègne lalwa, yo menm tou yo pa t ap obsève lalwa. Fòdi Amachiak Yechaya te vini. Li. Antan Banabas ak Pòl t ap sòti nan sinagòg la, moun yo mande yo pou yo retounen jou repo k ap vini an. Non, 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 non. Retounen jou dimanch, demen dimanch si Dye ve. Jou repo k ap vini an. Non, retounen, lalwa aboli, repo a pa egziste, retounen jou dimanch k ap vini an. An jou repo k ap vini an. Non, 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 non. Nou wè? Mete l klè. Kisa moun yo, aprè tout bèl pawòl de lalwa e Barabas avèk Pòl te fin ansègne nan sinagòg la, moun yo te di, Ebyen, retounen ankò pou nou vin preche menm pawòl sa a nan jou repo a. Retounen ankò pou nou vin preche menm pawòl sa a nan jou repo a. Yo pa di vini demen dimanch. Men yo ta di vini demen dimanch. Sitou demen dimanch se demen, se e tomorrow, se demen si Dye vle l ye. On jou ki tou prè monchè. Si sa yo t ap di a trè enpòtan, yo t ap di a, monchè ou pa bezwen pèdi tan non, demen dimanch vin ansègne menm pawòl la. Next jou repo. Li. Vèsè 44, Jou repo a ki vin apre a, prèske tout moun nan lavil la te sanble pou tande pawòl Senyè a. Sa vle di, jou repo a ke yo te di pou yo vini nan apre a, nèg sa yo te vini, epi te gen plis moun ki te rasanble ankò pou yo te vin koute lalwa Dahaya. Apre Kris. Apre Kris. Apre Kris. Men kote nou jwenn, e sa k fè apotre Pòl di nan, nan, m kwè nan 2 Korentyen oubyen nan 1 Korentyen chapit, chapit 11, kòmanse nan vèsè 3, li di, li di konsa, m wè, m wè nou prè pou nou aksèpte on, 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 on Jezi, Ke m pa t ansènye ke m pa t ansènye nou, avèk on levanjil, avèk on doktrin, avèk on Lesentespri, ki pa menm avèk Sentespri ke m te moutre nou an, ke m te fè nou konnen an. Li klè. Epi, nou pa di anyen. Non respè. Hein? Ebyen nou menm n ap revòlte kont levanjil sa a. Kont levanjil, levanjil avèk fo Jezi sa a yo vin ban nou an, nou menm n ap pwoteste kont li. Pou nou pote verite sa a ba ou. Nou p ap pran Jezi komèsyal sa a. Non, nou p ap pran nan fo mamit. E sa k fè Kris di ou dwe konnen l jan sa ekri a, selon Jan chapit 7 vèsè 38. Jan sa ekri a. Ou dwe konnen l jan sa ekri a. Men se pa jan yo di w la. Dezòmè, li Bib ou. Yes. Paske verite a se la l ye. Nan Bib la. N ap kontinye pou nou fè fen. Yon trè bèl leson. Nan Lik chapit 21, vèsè 20 e rive nan vèsè 25. Lik 21, vèsè 20. Lè n a wè yon bann lame ap sènen lavil Jerizalèm toupatou, n a konnen lè sa yo prèt pou kraze l nèt. Ok. Vèsè 21, Wi, lè sa a, tout moun ki nan peyi Jide se sove al nan mòn. Tann, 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 tann. Lè nou wè, lè nou wè Jerizalèm antoure avèk lame women, enben, kè sere, pèn, rèl, rèl, manje dan, eskize m, pral kòmanse pou pèp Izrayèl la. Ebyen, eskize m, lè nou wè sa, jete kò nou nan mòn. Humm paske Kris te gentan wè Izrayèl pral pap kenbe lalwa yo vre l wè sak pral vin pou yo. Non, Izrayèl te gentan pat kenbe lalwa yo depi anvan Kris. Alò Kris konnen ke sa gen pou rive. Yes. Li. Moun ki nan mitan lavil Jerizalèm se kouri met deyò, moun ki nan jaden p ap bezwen antre lavil. Si w nan lavil Jerizalèm, mon frè, jete w nan mòn. E moun ki nan jaden, mon frè, ou pa bezwen tounen non. Si w vin, si w vin bat pou w vin sove timoun yo, w ap mouri. Bagay k ap vini la. Hein? Bagay k ap vini yo. Sa se yon Se bagay ki te, sa yon pwofesi ki te fèt e ki gen pou vini tou. E, sa, pwofesi sa te fèt aprè Kris. Men li pral retounen ankò. Pwofesi pase. Paske se sa k fè Kris di, se sa k fè Kris di, nou dwe fonksyone tankou, tankou pengwen, pa vre? Tankou pengwen, paske lè sa a, nou p ap gen tan pou nou retounen pou n al pran rad pou nou, bèl rad pou nou mete, oubyen pou n al pran malèt pou nou al fè sesi sela ba. Se jete w, kote w ye a, jete w. Paske depi yo jwenn ou, baton, lanmò, e l ap vini. Li prèske rive. Li. Jou sa yo, se va jou chatiman lè tout sa ki te ekri nan liv la pral rive. Jou sa a, tribilasyon, lasoufrans, lafliksyon pral kòmanse pou nou menm ki se pèp Izrayèl. Vèsè 23, Lè sa a, Se p ap ti lapenn pou fanm ansent ak nouris yo. Menm sa nou sot li nan liv, menm sa nou sot li nan liv Jan, non, non, nan liv Matye a, enben se menm sa yo. Ok? Ok? Li. Vèsè 24, Y ap touye yo ak nepe, y ap mete men sou yo, y ap depòte yo nan tout lòt peyi. Pou lavil Jerizalèm nan menm, moun lòt nasyon yo gen pou yo foule l anba pye yo jouktan delè yo ba yo a va bout. All praise to Ahaya. Ebyen, moun sa yo ki an Jerizalèm nan, k ap rele tèt yo Jwif la, yo pa Jwif. Men pwofesi a. Wè li? Li l ankò. Reli l ankò pou nou. Wè li? Men pwofesi a. Jerizalèm gen pou y foule anba pye yon pakèt mechanste. Frale. Ok? Yon pakèt demon. Pou jiskaske lè pa yo a fini. Paske lè pa yo a prèske rive pou l fini. Amashiach Yeshaya, se li k ap finisman lè pa moun sa yo. Sa vle di Amashiach Yeshaya gen pou netwaye Jerizalèm. Pa menm on moun ap sove ladan l. Se sa k fè èldè a toujou di, on moun menm lè w konnen w se Izrayèl, pa foure tèt ou anba. Paske depi w ale la, w ap mouri. Lè Amashiach ap vin fè desande li a, l ap keyi vètomi. Pa foure pye w. Sa vle di, sa vle di mon frè, moun sa w wè an Izrayèl k ap rele tèt yo jwif la, avè yon pakèt asasen, demon, mechan, kriminèl sa yo ou wè ki an tèt tout, tout sistèm ki genyen, lajan, bank, sesi sela, ba k ap rele tèt yo jwif la, se yon pakèt demon yo ye. Kris di sa tou. Kris di sa. Nan Revelasyon chapit 2 vèsè 9. Li di l konnen pakèt demon sa yo se pakèt sinagòg Satan yo ye, e yo pa Jwif vrè. E li di konsa, nan Revelasyon chapit 3 vèsè 9, li di nou menm pèp Izrayèl la, li di m gen pou m fè pakèt sinagòg Satan sa yo vin met ajenou nan pye nou, pou yo vin fè nou konnen se nou menm ki orijinal Jwif la, e se aprè sa m pral fè yo konnen ki longè fòs, ki gwosè fòs ponyèt mwen. Kris, Hamashiach Yeshaya. Ebyen se sak fè nèg yo te touye l pi vit. Yes. Hamashiach Yeshaya yo pat pè. Se sak fè si w ap ansènye verite sa, fòde w prè pou sak vini. Lanmò vini baton. Sak vini an baton. E ou dwe bay verite a jan li ye a. Paske Hamashiach Yeshaya te bay li jan li ye a. Ou se reprezantan Hamashiach Yeshaya. Ou dwe bay verite a jan l ye a. San ou pa achte figi, san ou pa pè moun, san ou pa gade sou figi. Reli pou nou ankò menm vèsè a. Vèsè. Vèsè 24. Vèsè 24. Nou ti jan touble. Y ap touye yo ak kout nepe, y a mete men sou yo, y ap depòte yo nan tout lòt peyi. Pou lavil Jerizalèm nan menm. Vil Jerizalèm nan menm. M vle nou aksantye sou sa klè, sou pwofesi sa li. Moun lòt nasyon yo gen pou yo foule l anba pye yo. Moun lòt nasyon yo gen pou foule l anba pye yo. Men moun sa yo ki sou tè sa a, ban m di nou, se moun Jòdani yo ye, oke, se moun Arabik yo ye, e se ras moun Amalèk yo ye. Menm ras moun avè pap yo, yes. Menm ras moun avè fo jwif yo. Yes. Li. Jouktan delè yo ba yo a va bout. Paske yo menm yo gen yon delè pou yo foule, pou yo gen tè sa a an posesyon. Li pa nan men yo pou tout tan. Yo gen yon delè. E lè a prèske rive. Frè Mileon, èske w ap batay pou w tann jis lè sa a rive? M ap batay, frè m. Ayayay. Ah, la, si se mouri m mouri, m konnen ke bon m mouri. Ayayay. E m konnen nou tout ki chita la a, nou gen yon ajanda. M pa dwe batay pou lanfè, monchè. Nou gen yon ajanda pou nou batay pou jiskaske lè sa a rive. Paske jou delivrans nou an pa twò lwen. An nou batay, an nou reziste, an nou konbat, an nou ankouraje. E pawòl sa a, pa kenbe l pou ou menm sèl. Paske Kris pral gade w menm jan avèk nèg Kris te bay de lepre a. Kris te di, bon, m konnen kòman ou mechan, ou jije di, jan m te pran l m te foure l anba matla a. Pou li pa t pèdi. Men Kris di, monchè, w se yon mechanste. Ou se yon mechan. Gade moun, gade kijan m bay frè a. Li te bay yon frè 5, frè a fè l 10. Li te bay yon frè 6, frè a fè l 6. Fè l 12. Li bay misye 2, misye sere yo. Misye di, a m konnen w jije di, misye di misye laba, bagay. Ebyen mwen menm, m ap fè tout efò m kapab. Pawòl sa, kote m pase pou m bay li. E ou menm? Piga Hamashiach Yeshaya di ou menm ou son mechanste. Ou konnen verite sa a, ou kenbe l pou ou menm sèl ou. Frè Eber fè ap fè anpil travay. Paske travay sa a mwen menm m ap fè la a, se plan travay frè Eber. Yes. E ou menm? Chak moun di sa monchè, yo goumen avè m. Ou wè m te mete 2 nèg sou liv la yo sòti. M mete, kouman rele premye nèg la ki te nan boulanje a? Wi, kontinye travay, frè Peter. Misye sòti, kounye a la lòt jou m te mete frè Eddy, li sòt ankò. Pa dekouraje. Mon frè, ban m di w. Lòt jou yon manke goumen avè m. Verite sa a pa pou tout moun. Epi se pa tout moun nwa ki Izrayèl, se pa tout blan ki Edomit, se pa tout Kam ki Afriken, se pa tout Morab ki Morabit, se pa tout Arab ki Arabit. Bay verite a tout kote w pase. E pa tout Jafè. E pa tout Jafè ki Chinese oubyen ki Japonè. Ok? So, se pou bay m pap manke bay. An nou bay verite a. Bon menm si Leon m pale yo. An nou pibliye. Menm si Leon m di yo konsa ke e se Israël yo ye. An nou pibliye. An nou pibliye verite sa a. Si n fini an n fini. An nou pibliye verite sa a nan tout kat kwen mond lan. Lè Kris retounen, lè Hamashiach Yeshaya retounen, pi l pa rele w parese, pi l pa rele w mechan. Pi l di bon e fidèl sèvitè, wi, vini jwenn mwen. M te ba w plan travay, ou te pote fwi, vin resevwa kouwòn ou. Paske mwen menm, m ap travay, se pa pou ou frè Mileon, ni se pa pou okenn moun ki sou gwoup la. M ap travay pou m jwenn kouwòn mwen nan men Kris. E ou menm? Avèk sa m ap di nou shalom, ke Ahaya beni nou, ke leson sa a sèvi yon avantaj pou nou tout e pou chak moun ki koute l, pou l vin sèvi yon avantaj pou ou e pou l edifye nanm ou, pou l ouvri lespri w, pou fè w konnen, pou w poze tèt ou kesyon, Èske ou nan vrè chemen? Shalom, ke Ahaya beni nou. Shalom. Our Father which art in heaven. Hallowed be thy name.